pale. Se toujou mwen menm Negriyon, pi long, pi kout, pi laj, pi kwense. Always. Mezanmi, jounen jodi a, sa ti ap fè aktyalite, se jèn medam yo, ti bredjenn yo, epi granmoun yo. Sa, mezanmi, jèn medam yo tou, se nou ti bay bò sou nou tou wi. Kòmsi nou nan peyi, nou p ap leve lou, nou p ap leve lejè. Nou p ap pran yon laye oubyen yon panye met sou tèt nou pou n ap rele zaboka, pou n ap rele kenèp. Nou santi nou wont. Nou tout rèv nou, se wè n chita sou biwo, sou konpitè nou. Tandiske nou pa t janm aprann enfòmatik yon jou. Ou tande wi. Gen sa ki reziye yo oblije ap fè yon ti komès, swa yon ti fritay, oubyen yo met yon ti bak devan yo. Men sou kot ti komès y ap fè a, yo pran tabak, yo jwe bòlèt. Tabak ou wè la, w ap pran kòb pa w. E tandiske gen ki konn pran 5 dola tabak pa jou. Tèt chaje, ou tande yo pran tabak pou yo pa pran nan poud. Manti wi, politik yo konsa. Epi tout jounen y ap jwe bòlèt. Apre 2, 3 jou, ou tande komès kraze, ou tande yo rale kòb yo. Ou wè moun ki konn rale kòb, wè kijan nou antrave pou granmesi, podyab. Sa w tande a, yo p ap fè anyen. Tout jounen yo chita nan yon kwen fè ti pil, sa w tande a wi n ap kale yon pwa. Epi yo pa bezwen konn si pwa gen seni a si l pa gen seni. Yo pa bezwen konn ki kote sa ka mennen yo. Apre 2, 3 jou, ou tande menm yo menm nan, yo nan kale pwa sou len lòt, yo tande a yo nan zen, yo kòmanse rakonte koze. Tèt chaje. Sa koz ti bredjenn yo pa gen respè pou yo. Jèn ti bredjenn yo di kounya, jèn medam kounya se WhatsApp yo ye. Ou ka enstale yo nenpòt kote. Ou ka enstale yo nan machin, ou ka enstale yo nan mache, ou ka enstale yo nan legliz, ou ka enstale yo nan mouda kay, ou ka enstale yo nan lekòl. Sa k pi dwòl la, yo di ou ka enstale yo nan komòd. Yo di depi w fin enstale yo, rapid ou ka tyat. E yo pa boule megabayt. Tèt chaje. Men tou, jèn medam yo di, kounya se granmoun papa ki sou beton an. Granmoun yo pran swen yo, yo ba yo kòb, yo ba yo kay, yo ba yo machin. Ti bredjenn kounya papa se ak kiyè nan pòch y ap mache, se dèyè kras yo ye. Tann granmoun bay ti jèn ti medam yo, yo menm yo bezwen ladann. Yo di pa nan koze se ti bredjenn yo menm ankò. Yo di ti bredjenn yo bay kè plen, ti bredjenn yo gen pale mal. E se vre wi, mezanmi, gen ti bredjenn ou wè nan lari, mezanmi, sa se kè plen, sa se pale mal vre wi, mezanmi. Ou konn ap gade tèt ti bredjenn nan, mezanmi, fò ta di se bagay li zoni a zaboka. Epi w ap gade rad sou ti bredjenn nan, kòmsi m ta di w se yon bagay yo kòmanse lave a labou, gen espwa dlo, epi lapli pa tonbe, si pa pa vini, pa gen larivyè. Tèt chaje. Epi ti bredjenn nan konn met yon djin sou li, mezanmi, djin nan tonbe sou jenou ni, epi ou wè l gen 3 kalson, w ap gad 3 kalson sa yo nan lari, mezanmi. Premye kalson an, fò ta di se bagay yo lave nan manba. Dezyèm kalson an menm, fò ta di se bagay yo batize a dlo kafe. Twazyèm kalson an, fò ta di se rapadou ki parenn li. Mezanmi, sa se pale mal, mezanmi. Sa koz, yo di, yo pa nan koze bredjenn, se ti granmoun yo, ti granmoun yo sou beton an kounya. Antoulèka, ti bredjenn nan, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm. Bay ti granmoun yo tan yo. Moman sa se pou yo, kite yo jwi moman yo. Pase yo pa vin pou yo rete. Yo pa mal pou soufri tansyon, yo pa mal pou soufri opresyon, yo pa mal pou soufri sik. Talè w tande yo pran kriz kadyak, 2 jou yo mouri. Se te Negri always.